Bonjou, bonswa tout fanatik de LP Info TV yo, se avèk yon kè jwaye, yon kè kontan, se avèk nanm nou, nou vini pou nou kapab pale avèk ou. Jodi a, mesaj trè, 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 trè enpòtan avèk jenès yo. Fò n koute mesaj sa a, fin koute l, byen tande li, byen koute li, paske sa ap bon pou ou anpil, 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 anpil. Mete atantif, mete tèt ou atantif pou nou kapab pale ansanm jodi a, pou n kapab tande byen sa m pral di la. N ap pran yon ti poz, n ap vini. DLP Info TV, chèn pa w. Bon konsèy! Avèk DLP Info TV, mwen santi m fyè. Nou remèsye w pou pasyans ou, dèske ou te pran pasyans pou te tann entwo a fin pase, ebyen nou pral pale egzakteman avèk jenès nou yo, lajenès peyi nou, e adil peyi nou tou, tout moun ladan li, paske nou pale ak tout moun, depi ou konprann nou, ou se jenès, mwen se jenès, ou se jenès, nou se jenès. Pa gen afè vyeya, paske fizikman ou ka wè yon moun vye, espri l menm se jèn, kòmsi espri l ap panse pou demen. Jodi a nou vini pale avèk ou yon jèn ki gaspiye lavi ou. Trè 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 enpòtan sa m ap di ou la. Trè enpòtan. E fin tande videyo a, abòne ak chanèl la. Like li. E si nou gen machin, mete l nan machin nou. Sa k gen gwo radyo, mete l nan gwo radyo. Pou n kapab fè jèn yo tande l. Mezanmi, lajenès ayisyen, nou gen anpil talan. Anpil talan, men se domaj. E avèk yon kè, a di, yon kè fè mal ke m ap pale kòman jèn yo, kòman espri, kòman jèn yo te kapab itil tèt yo. Ou wè Ayisyen gen kouraj pou travay. Ou wè kijan Ayisyen, nou menm Ayisyen, n ap redi an Repiblik Dominikèn, aletranje, pou n kapab mete manje nan asyèt etranje, fè de bèl kay pou etranje dòmi. Ebyen lakay nou, nou pa ka genyen l ditou. Men, imajine tèt ou, èske w pa yon konplis nan sa k ap fèt nan peyi w, nan kòmsi, nan reta peyi w, èske w pa konplis? Mezanmi, lajenès, menm lè lavi a fè nwa, gen yon lòt jan nou kapab atake lavi nou, gen yon lòt faz nou ka pran lavi nou. Yo fè nou tonbe nan rasis. E poutan, se pa anyen vrèman sa pote pou nou. Yo fè nou tonbe nan ipokrizi. Pou yo ka ban nou fizi. Waw, bagay la dwòl. Imajine w mezanmi, yon jèn ki fini lekòl li, malgre l aprann, li pa kapab travay. Peyi a te ka pi bèl, lòt sa ki aletranje yo, olye yo ale, yo konbat, yo achte vye kay yo aletranje oubyen yo vini an Repiblik Dominikèn. Men poukisa sa fè wont mezanmi pou yon moun te ka chwazi achte yon kay twa kèl kote nan peyi. Se touris ka vini achte. Men, gen moun ki vin gon biznis an Repiblik Dominikèn, e pa la l ta mete l vre. Li sètoblije vin mete l la. E jenès, mwen menm se yon bagay m p ap janm bezwen nan lavi m. M p ap janm bezwen nan lavi m menm, chèf an Ayiti. De kazèk a prezidan, jamè! Paske, jan ke chèf yo, ou ka vin yon grenn, ou ka vin yon grenn ki bon, paske si w se 10 grenn zoranj ki bon nan mitan yon sak pouri, kanmenm w ap pouri kanmenm. Se nou tout ki pou lave je nou, se nou tout ki pou etire. mit, kòmsi pa bon sa pou nou travay pou jenès yo kapab eksplwate talan yo, pou yo ka fè nenpòt sa yo ta vle fè demen si Dye vle. Paske imajine nou, yon jenès ap fin depafini. Nèg la leve, li gen tout kouraj li, tout fòs li sou li, wi, li pa konn ki bò pou l ta al mete yon jou travay pou l achte yon bèl tenis met nan pye l. Men ou menm tou, ke ki gen 100 dola nan men w, ki gen 200 dola nan men w, ki chwazi foure l nan tenis senpleman, asire yon ti biznis ou menm jenès, ti konsèy m ap ba w. Asire yon ti biznis ke menm lè w konnen, demen si Dye vle se avè l ou vle vin pase malgre tout mizè, gen divès kalite bagay ki nan dèyè w. Kout poud ka nan dèyè w, kout zonbi ka nan dèyè w. E lòt moun yo ka pase yo prete l pou ou tou. M pa bezwen nonmen non yo paske nou se jenès k ap travay, nou pa vle nou pa vle deranje pèsòn, men nou p ap ka satisfè tout moun a 100% vrèman vre. Nou fè l. Sa ki renmen l, li renmen l. Paske nou se jenès ki pote konsèy pou jèn, ki pote enfòmasyon ki ap bon pou lavi w. Bò chak chanèl la, paske nou gen pou nou vini avèk plizyè tip de bagay sou chanèl sa, kote nou gen yon gwoup aletranje ki vle travay avèk nou pou nou asire de feyiton egzanp, sitou k ap baze sou reyalite peyi nou. Pou nou fè sa ki pa ka vini yo viv kèk bagay menm jan lòt yo se kòmanse yo te kòmanse, nou menm nou pral kòmanse tou. Ebyen, ou menm ki tande l ki enterese, ou kapab kite nimewo anba kòmantè sa, epi nou gen yon gwoup kote nou pral travay ak plizyè moun pou feyton an. Babay, n ap pale plis.